sa k fè konsèy mwen pou anpil nan nou la, nou bèl, n al lekòl. Nou pa ka jwenn travay. Gason pa ret avè nou paske n pa twò dwat. Fon biznis. M konnen gen nan nou la si nou fon biznis manje, anvan 30 minit li vann. Paske nou gen anpil mouche nou k ap vin achte l. Ah ah. Ay Felisite sispèk sispèk. Gon moun, m gon moun legliz la k envite m l ap fon lalo lakay li, li di m pas, fò w pase vin vin achte lalo a. M ap vin achte l. Bon, si m pran yn, si m pran 10 minit deyò m p ap jwenn lalo ankò non. Kibò m ap jwenn lalo? Kibò? Fò e kòman, gen dè e peye pou m peye davans pou m ta jwenn yon ti lalo wi. E si m pa peye davans, m pa p pou si l ta di moun li w ap vin manje lalo sa. Hey! Ansyen moun, nouvo moun, tankou imajine w nan fè revizyon sèlman, nan revizyon. Revizyon. Revizyon an se lè w avèk ou lè w ap lè w ap twonpe mari w ak ex ou a rele revizyon, li pa rele twonpe. W ap fè revizyon. M p ap jwenn nan lalo sa menm non, imajine w ap fè revizyon. Ah!